enpratikab. Gran Wanament, wi. Gade, gade moun yo pou mwen. Otrefwa, nou te pran plis de 30 an pou n dekouvri ke klas politik sa a se an bann blofè ki fè l, an bann jè, an bann eskamotè, an bann voryen ki fè l, mele ansanm avèk mètdam. Anpil kòb gagote, san bann foche y ap mete nan bwat Leta yo, pa gen retou bay popilasyon. Se grav, se trist. Ebyen wi la nou nan Wanament, sa ke jan nap gade la sou ekran nan la, se konsa gran ri Wanament leve. Nou t al eseye gade kòman sitiyasyon an ye, malerezman nou pa jwenn son e se tou sa pwodui souvan kote ke son yo pa vrèman sòti, m pa konnen, se jan videyo vini etc jan yo ekspòte yo a, donk gen difikilte pou n tande, malerezman sa zanmi ap eksplike. Men sa fè vrèman anpil tan y ap goumen pou wè si gon bagay ki ta fèt. Departemantal la paske se yon jèn ki ap fè yon misyon, m te kapab di w si l te vle fè yon bagay serye li pa t ap telegide e plis de nan popilasyon an. Bon, malerezman, nou pa. Sa k fè sa? Lè yo pale l, li pa tande, li pa admèt larezon. Se sa patwon l di a, se sa l fè. Se sa bòs li di l. E, nou konnen bòs yo, se. Ayayay, bon, vrèman dezole paske son yo pa ka sòti, malerezman. M konfwonte pwoblèm sa anpil a chak fwa ke videyo sa yo Junior prepare yo, men souvan son yo pa janm vle sòti sou òdinatè a, se ke raman sa rive ke yo sòti, enben se sa nou t ap eseye gade la eta vil Wanament sou gran ri Wanament kote dlo fè mikalaw, motosiklèt, moun a pye pa ka travèse, moun yo te oblije mete barikad sou wout lan pou fasilite ke pou fòse leta a kòmsi tande kri yo, mezanmi se pa nòmal yon vil fwontalyè, men ayisyen, leta ayisyen mesye, se tèrib wi, e se sa map denonse wi chak jou nan peyi a, lè yo pran yon ekip lajan yon bann kòb yo al depanse, yal gagote, fè grimas nan fò libète, pretèkstan ke yo ap òganize kanaval alòske se bobin, se yon vil ki te kapab atire anpil touris nan peyi an, pa gen anyen ki fèt. Wanament yon vil ki tou prè kay vwazen, vil sa te ka yon bèl vil ki pèmèt ke anpil lajan rantre nan peyi an. Gad eta l ye, pèsòn pa fè anyen pou li, pèsòn pa di anyen pou li, se kòmkwa se nòmal epi yo aksepte l. Bon, antouka, m kite sa men. Ayayay! Son peyi.